Bonjou tout fanatik yo, e non pa mwen se Frè Toutou. Kòm mesye lan di Frè Renel, swadizan yo di se frè li ye, m pa konnen, paske si l t on frè e pa moun damoun li t ap vin veye sou Facebook. Kòm misye toujou ap di li fè videyo pa l pou nou menm fè videyo pa nou. Men jodi a Frè Renel mwen fè videyo pa m. Ou konprann sa m ap di w lan? E gon bagay w ap plede fè ki pa nòmal, veye dèyè moun sou Facebook, veye moun ki sesi, veye moun ki sedat, veye moun se. Ban m di w, si w chèche yon travay pou fè, ou konprann sa m ap di w la, pou peye bil ou, pou teke fanmi w gen Ayiti k ap mache pye atè yo, ou konprann sa m ap di w lan, m ta wè w ta fè pi byen. E yon sèl bagay m ap di w, e. Pou sispann ak bagay sa paske li pap bon pou ou e mwen fè videyo pam kòm ou dil ou fè videyo paw e sim ta gon lòt bagay mwen te kapab ogmante se pou kesyon lè w te vin vizite legliz mwen an Philadelphia. M ka di w yon bagay men. Lè w bezwen pot bòl ble w, se Florida pou w rete avèk bòl ble w. Philadelphia nou pa bay èd. Pa gen food stamp Philadelphia. Nou pa bay, nou pa bay manje la. Si w vin legliz, e legliz ou vin priye Bondye, ou pa ka vini pou w ap plenyen pou legliz la pran twòp tan. Enben jou a e pa jou Bondye li ye. Tout jounen an pou li wi. Oh twòp tan, se kòmsi se yon full time job. Enben, sa k fè w pa t mache a kantin ou? Ou te vle yo bay manje, mache a kantin ou ale kile. E pa legliz ou te vle, ou vin veye sè Nadège k ap, patnè m, ban m di w. Ou wè nenpòt fwa ou vin nan legliz mwen an, m ap fout ou deyò, mwen menm ki di w sa. M ap fout ou deyò wi. Paske si w pa, si m pa fout ou deyò, li p ap bon pou mwen avè w, w ap fè m pèdi fanatik. Ou konprann sa m ap di w la? Kòm ou di fè videyo pa m, m fè videyo pa m. Si w fache a sa, fè videyo pa w ankò, mwen menm pou m tounen nan dèyè w pi rèd pou tout tan. Ou konprann sa m di w la?